Bon, ban m di w sa m konn tande anpil nan responsab lekòl konn ap di. E, yo di, bon, lakay timoun yo, yo pale kreyòl jan yo vle, dayè yo grandi nan anbyans kreyòl la. Yo kwè fè egzijans pou pale franse a, se jis pou ka pèmèt ke yo gen pratik nan lòt lang nan. Se sa m konn tande. Sa w reponn? Mwen menm, se lalwa m ap sèvi. Mwen menm, se yon moun ki mache wout dwat. Lalwa di timoun yo libelibè gen dwa pale lang kreyòl la. Libelibè, yo gen dwa. Ou pa gen dwa ou menm paske w se yon direktè lekòl, ou vin pase yon nouvo lwa pou di à l'école on ne parle pas cette langue-là. Men akote de sa tou, yo konn vini avèk aspè jewografik la, gen yon ansanm peyi ki tou pre nou la a, e ki petèt pa pale kreyòl la. Èske sa tou se pa t yon rezon ki ta ka fè? M kontan kesyon w poze m sa la. Mwen, nan opinyon pa m, se vre, nan liv mwen an, m envite w li l tou, w a envite m yon lòt lè petèt pou n diskite davantaj. Mwen di, m pa rayi franse a, m pa gen anyen avèk franse a non. J'aime le français. E n ap wè ke m pwouve m renmen franse a. Dayè, bon, eskize mwen, m fè kòb wi avèk liv franse m ap vann yo. M fè liv franse tou. M fè kòb avè l, m pa ka rayi l. Ou gon mezon edisyon. Wi, m fè liv franse. E m vann liv franse yo. E m fè kòb avè li. E m ap kontinye fè kòb avèk liv franse yo. M pa gen pwoblèm a sa. Men pwoblèm lan m genyen, kilti nou, premye baz la se kreyòl la, nou pa gen dwa bouskile l, nou pa gen dwa meprize l, nou pa gen dwa gagannen l. Mwen renmen mo sa. Men, alò, ou vin pale mwen, n ap viv nan yon espas kreyolofòn. M di espas kreyolofòn, m pa tounen sou li. Men sou fwontyè Repiblik Dominikèn, premye lang pou n ta ofri timoun yo chans pou yo pale, se kreyòl la. E apre kreyòl la, se panyòl la. Paske se vwazen nou yo an kominikasyon avèk moun yo la. Lè m ap gade nan nò, nòdès, kote anpil paran deja vwayaje, y ap viv Turks and Caicos, y ap viv Bahamas, y ap viv Miami, New York, Boston. Timoun sa yo, yon lè konsa, y ap tann viza pou yo pati. E poukisa dezyèm lang lan ke nou ba yo a, alò, dezyèm lang lan, paske se lang kreyòl la yo pale, jan w sot di a, lakay yo, etsetera. Poukisa se pa angle a? Paske paran sa yo, y ap travay di, pafwa yo gen de djòb pou yo voye fè lekòl timoun yo al lekòl. Se pa ministè edikasyon nasyonal, se pa leta k peye pou tout timoun sa yo la. Se plis prive a. Alò, timoun sa yo ki la, k pral pati, poukisa nou pa aprann yo kòm dezyèm lang angle a? E m ap di, nan menm sitiyasyon sa a, lè w soti Miragwàn ou pral Okay, nan tout zòn sa a, lè w ap desann, ou gen anpil Ayisyen, se yo te ale nan Antiy fransè yo. Yo te ale Matinik, Gwadloup e Lagiyàn. Alò, Lagiyàn, se pa Antiy. Enben, moun sa yo, nòmalman, se pou nou ta ba yo chans. Dezyèm lang reyèlman pou yo ta genyen, se fransè a. Donk, èske nou vle prepare timoun yo pou yo gen zouti nan men yo kòrèkteman? Se pou n gade ki lang. Lè m di kreyòl, premye lang nou, m dakò avè w, wi. Nou, jan w di l la, nou kondane. Nou gen kondanasyon pou n pale yon lòt lang. Omwens, swa n pale angle, swa n pale espanyòl, e swa nou pale franse, m di m renmen an tou.